Hola! Byenvini sou yon lòt chapit nan liv nou an ki se Pojendra, kote ke n ap travay, sa gen kèk jou. E, donk, nan liv sa ki vrèman enpòtan, ki dispoze l deja pou chak grenn moun ki ap gade videyo nou yo, nan yon link kote nou te deja fè yon videyo sou sa. E n ap kite link lan nan videyo sa, ki se yon liv ki vrèman enpòtan, ki yon liv m mèt di ki konplè, depi w genyen l, pa gen pa pale pòtigè a. Donk, si w poko gade, e, donk, si w poko gen liv la, n ap mande w va antre nan link ki ap nan deskripsyon pou w kapab telechaje liv la. Aktyèlman la, nou nan twazyèm chapit lan. E nan chapit sa kote ke nou pral aprann anpil bagay enpòtan. Ok? Donk sa se kouvèti chapit la, ou toujou mete des enfòmasyon, la se yon ti panse ki di educação não é mercadoria, ok, ki se edikasyon, se pa komès, eksetera. E luto pela saúde, se ki di m ap lite pou sante. Donk sa se kèk ti enfòmasyon. Donk nou prale nan sa ki enterese nou an. Avan tou ke nou kòmanse dirèkteman avèk sa ke nou gen pou nou fè a, n ap mande w va bay yon like nan videyo a e sitou abòne. Alò, kòm nou tout konnen ke nan kòmansman chapit yo, yo toujou ba nou yon ti dyalòg. Alò, se dyalòg sa ke nou genyen la. Nou pral eseye li l ansanm epi ke nou menm n ap swiv. Ok? Apre sa, nou pral eseye plizoumwen tradui sa ke yo te di yo. Ok? Donk, ann ale. E m ap li pou nou. Diálogo. Como está sua aula hoje, Ana? Minha aula está boa, João. E a sua? Ok? Os estudantes estão com muitas dúvidas sobre política, impeachment, corrupção e o funcionamento da democracia no Brasil. Sei como é. Nas minhas classes, os estudantes ainda têm muitas dúvidas. Mas eles são jovens e sabem pouco sobre os movimentos sociais e políticos do nosso país. O Brasil tem muitas histórias de lutas e resistência. Pois é, existem movimentos de luta por melhores condições de saúde, educação e muitos outros. Nós somos mais velhos, então tudo isso parece tão óbvio. Ah, João, mas citando Paulo Freire, nosso patrono da educação, o óbvio precisa ser dito. Ok? Donk sa se yon ti dyalòg byen senp. Nan moman sa ke n ap gen pou nou poze videyo a nou menm, pou ke nou li l pou kont nou. Eseye gade si gen mo nou pa konprann. Donk, si ke nou gen anpil mo nou konprann, pafè. Si gen nou pa konprann, kounya la nou pral eseye di nou kisa ki t ap pale nan ti dyalòg sa. Ok? Ann swiv ansanm. Li kòmanse anlè a la. Como está sua aula hoje? La li senp. Ki vèb yo itilize? Yo itilize vèb estar. Aula vle di kisa? Aula vle di kou. Ok? Hoje se jodi a. Kòman kou la ye jodi a? Ok? L ap pale avèk Ana. Men Ana, ok? Li menm se Jean oubyen João. Li di, Minha aula está boa, João. E a sua? Li di, kou m nan, li vrèman bon. Ok? Aula an pòtigè se youn nan mo ki se feminen an pòtigè, pandansetan an fransè se maskilen. Ou di aula, uma aula boa. An fransè w ap di un bon cours. Ok? Li di kou m nan, li vrèman bon. E kou pa w la? Ok, João reponn, li di, Os estudantes estão com muitas dúvidas sobre política. Li di, etidyan m yo gen anpil dout, elèv m yo gen anpil dout sou politik, impeachment. Impeachment nan se sa, se yon mo anglè li ye, sa gen rapò avèk, m te ka di sa yo rele golpe an pòtigè, ki sa yo rele koudeta, se yon mo anglè, ok? E corrupção, e koripsyon, e kòman demokrasi a li fonksyone Brezil. Ok, donk se sa ke li reponn. E Mari di, sei como é, di m konn kòman sa ye. Nas minhas classes, nan klas mwen yo, etidyan yo, os estudantes ainda têm muitas dúvidas. Dúvidas vle di dout. Li di konsa ke nan etidyan m yo, jiskaprezan yo gen anpil dout. Ok? Nan kou pa l la. Li di, mas eles são jovens e sabem pouco sobre os movimentos sociais e políticos do nosso país. Li di konsa, men yo vrèman jèn e yo konnen ti kras bagay sou mouvman sosyal e politik nan peyi nou an. Ok? O Brasil tem muitas histórias de luta e resistência. Li di konsa, Brezil gen anpil istwa de lit e de rezistans. Donk nou wè, li trè senp pou nou konprann. Sèlman nou bezwen jis pran san nou pou nou gade tout mo yo. Epi ki vèb ke nou genyen. Paske jiskaprezan, tout vèb ki gen la yo, se de vèb o prezan, se de kèk vèb iregilye, pa egzanp, vèb ter, ke nou te deja fè yon videyo ki nou te pale de vèb ter. Si w poko gade l, mwen w ale gade l tou. Ok? Ann ale. Pois é. Existem movimentos de luta por melhores condições de saúde, educação e muitos outros. E di, se vre, gen anpil mouvman de lit ki ap fèt pou kapab gen yon kondisyon de sante e edikasyon e anpil lòt. Pou kapab gen yon meyè kondisyon de sante, edikasyon e anpil lòt. Nós somos mais velhos, nou menm ki pli, nou pi aje, nou pi gran. Então, tudo isso parece tão óbvio. E pou nou menm tout bagay sa yo parèt un peu klè. Óbvio, nan kontèks sa, e kòmsi se yon bagay ki parèt klè, yon bagay ou wè klèman, ok? Ah, João, mas citando Paulo Freire, nosso patrono da educação, o óbvio precisa ser dito. Li di konsa, ah, wi, Jean, e ann site Paulo Freire. Paulo Freire se te yon filozòf, li te yon pwofesè. N ap gen yon lekti pou n fè sou li. E se yon edikadò li te ye tou, yon edikatè brezilyen, e ki te make tan l lan, ok? Li di, nosso patrono da educação, patwon edikasyon nou an, o óbvio precisa ser dito. Li di konsa, sa ki klè la, nou sipoze di l. Sa vle di sa ke ou wè klè la, kòmsi pa gen pou kache l, fòk ou di l. Sa se yon panse li, ok? Donk, e nou kapab wè ti dyalòg sa te trè senp, e tou sa. M espere ke nou te aprann kèk mo nouvo, e si nou te konn tout mo yo, pafè. Ok? Donk, ann ale. Si gen yon mo la nou pa fin konprann kontèks la, nou kapab toujou kòmante l nan videyo a, konsa ke, pa kite l pou apre. Se pandan w ap gade videyo a, ou tou poze, ou kòmante, konsa ke n ap gen pou nou reponn chak grenn moun ki fè yon kòmantè. Ok? Ann ale. Nan pati sa ki vrèman enpòtan, ki se esans videyo a, ki se vokabilè konsènan des articles ke w ap itilize chak jou. Ok? Lè m di atik w ap itilize chak jou, pa egzanp, moun ki lekòl, y ap itilize liv, kaye, plim, l ap difisil pou youn nan bagay sa yo, ou pa manyen yon jou, oubyen ou pa panse avèk youn yon jou. Ok? Donk, nou pral gade ansanm. Vocabulário. Caderno, ki se kaye, livro, ki se liv, agenda, ki se ajenda, m te ka di an franse, caderneta. Caderneta an franse yo di livrè, ok? Livrè kòmsi m te ka di yon ti kaye ou kapab mete, e pa met nòt non, a vrè di. Li konn gen des enfòmasyon bazik, men se yon ti bagay tou piti li ye, ok? Yo rele livrè an franse. Ok? Clips, ki se klanp, sa m te ka di. Régua, régua vle di règ. Ok? Mochila, mochila nou gentan wè kisa li ye, se sak a do, ok? Calculadora, ki se kalkilatris. Compasso, ki se konpa, paske nou gentan wè imaj yo. Lápis, nou pwononse kòm lapis, paske li gen yon aksan, ki se kreyon. Caneta, ki se plim. Giz de cera, giz de cera, se kisa li ye? Se sa nou te ka di kreyon desen, ou konn itilize pou fè desen. Ok? Papel e lápis, ki se papel se papye, e lápis se kreyon, sa vle di yon papye avèk kreyon. Alò, se lapizeira, e jan m di a ki se yon, alò se yon kreyon ke li kapab rechaje, etsetera. Donk, m panse gen anpil nan nou ki ka itilize l deja. Ok? Tesoura, tesoura se sizo, computador, ki se computer, sa nou rele laptop. E menm jan tou yo di notebook an pòtigè. Ki se toujou yon mo anglè a yo pran, yo di notebook, ki se notebook. Ok? Lousa, lousa pou moun ki te fè kindergarten nan ansyen tan, m pa konn si yo toujou itilize, se sa yo te konn rele ardwaz an franse, an Ayiti, ardwaz. Kote ke se yon ti tablo ke li nwa, w ap ekri, itilize krè pou reponn, e pou ekri ladan l. Men se ardwaz li ye. Microscópio. Microscópio a, ki sa li ye? Se mikwoskòp. Diploma, diploma se diplòm. Bloco de notas, ki se blòk nòt. Globo terrestre, se glòb terès. Professor, professora, ki se pwofesè oubyen pwofesè. Alfinete, alfinete se sa m te ka di se epeng. Ou konn itilize pafwa pou mete enfòmasyon nan yon tablo. Apontador, apontador se sa nou te rele tay kreyon. Palheta, palheta m pa vrèman konn non an kreyòl, men se yo konn itilize l, sa se sa pati m ap montre a la. Yo konn itilize moun k ap pentire yo, yon sòt de ti vaz li tou piti, epi gen plizyè koulè. Ou ka met la yon koulè wouj, ou ka mete jòn, epi ou pran itilize penso a pou kapab pentire sa w gen pou fè a, dakò? Men moun ki konn pentire konn sa l ye vrèman. Men mwen menm m pa vrèman konn non an, m te ka di, paske e m kwè an franse m te wè yo te di m wozo, men m pa konn si se vrè tèm sa an kreyòl. Tinta. Tinta, an pòtigè, lè yo di tinta, se sa m te ka di w penti di manyè jeneral. Tinta, se penti. Ok? E, men yo konn di pintura tou. Pintura, e, men se tinta pou itilize. Pa egzanp, ou ka rive la di w qual tinta? Ki penti? Pincel. Pincel se penso. Fita adesiva. Fita adesiva, se sa nou rele tape, nou konn itilize yo. Borracha. Borracha, nou wè borracha, ki sa li gen de R? Li diferan de borracha. Borracha se bonbon, borracha se gòm. Ok? Estilete. Estilete se sa n te ka di an franse stylet, e ni an anglè tou. Yo itilize kòmsi se yon sòt de ti kouto ke yo konn itilize pou koupe bwat kraton. Sa pral depann de travay ou prale, w ap itilize l anpil. Men se stylet non vrè non an ye. Dakò? Donk, sa yo se ansanm de vokabilè ke nou te pote pou nou jodi a. Anba sa la, gen yon ti egzèsis tou piti ke nou menm nou kapab eseye fè l pou kont nou. Kisa l ye? Sobre o diálogo, responda oralmente as perguntas abaixo a um dos colegas. Sa vle di konsa ke selon egzamen oral ki, selon dyalòg oral ke nou te fè a, selon dyalòg la, reponn oralman avèk egzamen. Ou di, quem são as pessoas conversando no diálogo acima? Kiyès nan moun sa yo ki t ap dyaloge sou dyalòg anlè a? W ap mete non moun yo la. Possuem a mesma profissão? Que profissão é essa? Yo di, èske yo gen menm pwofesyon? Ki pwofesyon sa ye? Ok? Apre sa, yo di, qual o assunto da conversa? Yo di, ki sijè yo t ap konvèse a, yo t ap pale a. Ok? Apre sa la, gen yon ti reliye pa flèch, kote ke yo di, ligue o nome ao objeto na figura. Sa ki sa nou pral fè? Pa egzanp, nou pral pran lapis, nou pral vote kote nou wè lapis la ye, an fonksyon de imaj nou te fè. Pa egzanp, si lapis la ou wè la, l prale, w ap mete l la. Si lapis la ou wè la, l prale, w ap mete l la. Pa egzanp, kaneta, si kaneta ou wè la, l prale, w ap mete l la. Ok? Donk, chak sa yo la, gen youn nou pral reliye yo. Donk, sa trè senp, eseye fè l. E nan pwochen videyo n ap vini an, nou pral fè yon lekti, nou pral montre nou kòman nou kapab li trè senp e konprann tèks la, e n ap tou eseye reponn li. Donk, nan pwochen kou nou pral genyen an. Donk, pa bliye abòne avèk chèn nan. E si ou gen kesyon, ou gen dout, pa bliye kòmante. Donk, se te yon plezi. Um abraço e obrigado e um abraço. Até mais.